Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Dosye sou koze dansè Misty Jean yo, ebyen ke yo touye, yo boule yo, ebyen lapolis li menm li mennen 2 operasyon, lapolis dekouvri kiyès ki fè zak sila. Ebyen, lapolis ap chèche kon chen fou Bretous Robert Harry pou mete l anba kòd. Selon pòtpawòl lapolis la, li prezante vizaj li, se ta yonn nan moun sa yo ki touye 2 jèn dansè yo. Ebyen, Nancy Dorlean ak Sébastien Petit, ebyen yo jwenn tras 2 jèn sa yo nan machin misye ki se yon Toyota Hilux koulè gri. Sébastien se li menm yo tap touye. Menm se pase kòm Nancy ansanm avèk misye ebyen yo oblije touye tou le 2 pou yo pa jwenn tras li. Sébastien ta sanble se kouzen madan Harry e se ta akoz de yon koze de lajan ki fè jèn sa yo ta jwenn lanmò yo. Selon pòt pawòl lapolis nasyonal Dayiti an, ebyen ankèt sou lanmò 2 jèn dansè Misty Jean yo ap kontinye, ki se Nancy Sébastien ak Nancy Dorlean, ebyen ankèt la gentan fini a 90 pousan. So, selon lapolis, nan moman an la a, ap chèche Robert Harry Bretous pou mete l anba kòd. Yo jwenn enpak ki ta tras san ak lòt endis nan machin li ki se yon Toyota Hilux gri AA 24 821. Nan jou a, Sébastien ak Nancy te al rankontre Robert Harry Bretous. Selon enfòmasyon yo te gentan envite Harry nan dcpj li pat met pye, se avoka l ki te ale. N ap raple Roberte Harry Bretous se pitit yon ansyen kandida pou prezidan. Pòtpawòl la mande nenpòt moun ki gen enfòmasyon sou Harry rele lapolis.